dans la combinaison d'une nature pleine de beauté. Bòn jounen! La métamorphose d'un salut. Bonjour. Bonjour ti chéri, mes excuses. Un clin d'œil de trahison. Je demande pardon. Pa lonmen nonm nan konsa. Kounya w gentan bliye ti djòl sik lan, ti tabak la. Là où la passion se change en obsession. M ka konprann w ap swiv mwen. Bon, nòmalman wi e non. L'embarras d'un juste choix. Men la m ap pèdi sak, genlè m ap pèdi krab. Monchè, m pa di sa menm. Monchè, se pa fanm wi menn. Tout se dit. Bon, bon, gade m ap wè fò kite sou moun. Wè, jodi a se pou m frenn w pou m fè. Dans l'impossibilité d'une chose possible. Kite pa mwen fi sa gen yon bagay pou wè si pap lap pouse dlo san yo pa konnen. Parents viciés. Ey ti kouto, pa banm pa paran visye non. Sa se ou konnen. Remontant l'espace de nos aïeux. Kote diri a gen 777 grenn ladan l. Wè sa m di w la? Kite manyen pale. Retraçant leurs mœurs et coutumes. Non. Jumelé à la comédie contemporaine. Un long métrage. Bonjour. Oh, bonjour, atakan. Regorgeant paix. Oh, djòl sa genyen. Rire. Passion. Antouka, pa touye mwen non. Merci. Déception. Eskize m, fout anvwaye! Fout anvwaye! Fout anvwaye! Eskize. Même la racine culturelle de toute une nation. Kisa k bezwen nèg, kisa k bezwen bagay. Se la m trete tout. Parents viciés. Marye pou marye nan ras la. Maryaj, maryaj. Yo di m sa apre vwayaje wi. Se vre? Kay se pou li. Ah, paran visye vre. Mi pa ba djòl pi mal. Konn yo wè sa? Bon, m konnen, m ap bat pou mwen si m ka konvenk li. Men èske w potko. Flan separe men. Ki sa boga? M ap flanse men men lo gen nan. Men. Men lo. Sa nou wè m ka fè la? Bon, ou pa wè sa Dora fè, Dora vire do l ale. Sa nou ye nan limenna? Ou konn papa w se on papa visye. Michè, se on mesye ki visye anpil wi kote w ye la. Un film réalisé par Sans Plomb Production et troupe théâtrale La Ronde. Bientôt à vos écrans.